M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou n antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Pa bliye abòne avè nou, pataje videyo an, kòmante, epi kite yon like nan videyo a. Sa ap montre ke ou renmen travay lan e travay lan pral pi lwen. Nan videyo nou jodi an, m pral pale de eritèm fesye, nou pral konn kisa li ye, ki ansanm de prevansyon ke manman kapab fè pou bebe an, epi tou kòman byen fasil manman kapab trete sa. Eritèm fesye, jan non medikal lan di an, se lè ke fès bebe yo gen woujè ladan l. Sa vini swit avèk po bouda ti bebe an ki rete imid twò lontan. Sa vle di, lè timoun nan rete avèk yon daypè twòp, oubyen tou, lè daypè a rete twò lontan avèk pipi oubyen tata sou bebe an, sa kapab koze eritèm fesye an tou. Gen timoun nan tou ki genyen l, se alèd de po l ki twò sansib ki fè ke li genyen l. Ki meyè fason ke nou kapab prevni eritèm fesye kay yon ti bebe? Nou dwe chanje kouchèt sou bebe an souvan, sitou aprè ke l fin pipi e aprè ke li fin tata. Sitou lè timoun nan gen dyare, li enpòtan pou nou chanje daypè sou timoun nan souvan pou evite ke sa yo rete sou li ka vin fè imidite e menm arive gen yon eritèm fesye. Yon lòt bagay ankò, lè timoun nan gen woujè sa a ki prezante nan fès li an, si woujè la gen klou ladan l, epi tou nou wè l ap fè pi, oubyen nou wè li ap fè san, li enpòtan pou nou al wè yon pedyat. E si nou wè ke pandan ke l gen woujè lan ki gen klou ladan l, wè l akonpanye avèk yon fyèv, li enpòtan pou nou ale wè yon pedyat avèk timoun sa. Fason ou kapab trete yon eritèm fesye kay yon bebe. Premyè teknik, se yon bèl teknik m ap ban nou. Manman youn kapab ajoute yon ti lèt manman sou nan fès lan. Lage de twa gout lèt nan fès bebe an, sa ap fasilite eritèm nan geri pi vit. Yon lòt teknik ankò kapab anplwaye, lè timoun nan fin fè tata oubyen pipi, ou ka kite l pandan 1 è oubyen 2 zè de tan, ou kite timoun nan lib. Retire rad sou timoun nan, kite timoun nan ekspoze avèk lè, sa kapab geri eritèm nan pi fasil. E anplis, ou kapab itilize vazlin pou pase nan espas lan, e sa ankò kapab geri eritèm nan, paske vazlin yo bon pou po. Yon lòt bagay ke nou renmen fè anpil, lè timoun yo genyen eritèm fesye, nou renmen pase poud la nan espas lan. Poud ki genyen tal yo, yo vrèman entèdi pou pase sou ti bebe, paske yo kapab pwovoke grav pwoblèm nan poumon timoun nan, e menm bay timoun nan pwoblèm respiratwa. Sa m sot di nou anvan, se teknik sa ke nou kapab fè pou bebe ki gen eritèm fesye yo, e nan kèlke jou eritèm nan kapab geri byen fasil. Lè n ap fè twalèt oubyen benyen yon bebe ki gen yon eritèm fesye, nou sipoze itilize yon dlo ki tyèd e rense espas lan, e byen seche espas lan. Wè, m aksantye sou sa, byen seche espas lan. Apre sa, si n ap pase yon ti vazlin ladan l, oubyen tou si n ap itilize lòt metòd nou sot di nou, nou kapab fè l. Babay, a la pwochèn pou lòt videyo. Pa bliye like, pataje, kòmante.